and welcome to Cocktail TV Show. Cocktail TV Show se magazin kiltirèl e divètisman pa w lan ki pase chak semèn sou televizyon sa a, sou Tele Anacaona nan Florid lan e sou Tele 20 ann Ayiti. Nou di nou tout bonswa e nou kontan avèk nou pou yon inè danbyans, denfòmasyon e nou pral dekouvri anpil bagay k ap pase nan Sid Florid lan, pa sèlman nan kominote ayisyèn nan, men nan tout diferan kominote ki gen nan Sid Florid lan. Fò m di nou ke tanperati an, tanto li cho, tanto li frèt, donk nou oblije bouje, nou oblije deyò, e Sid Florid lan gen anpil, anpil anbyans. E nan Cocktail TV Show, n ap eseye pote pou nou tout sa ki ka enterese nou. Non m se Farah Larieux, jodi an mwen retounen lan Ti Ayiti pou nou prezante nou spesyal edisyon sa de Cocktail TV Show. Kote nou lan Little Haiti Cultural Complex, nou gen pou nou rankontre avèk manager Little Haiti Cultural Complex, Sandy Dorsainville, ki envite nou pou nou pale d'on evenman enpòtan k ap fèt ane sa a, an 2016 lan, ke y ap selebre nan Little Haiti Cultural Complex. Nou la nan kè Ti Ayiti e chak fwa nou vini nan zòn sa a, nan katye sa a, nou santi nou lakay nou. Se yon lòt fòm d'Ayiti e lè w nan Ti Ayiti, ou tande anpil kreyòl, ou manje ti griyo e ou wè anpil art kilti ayisyèn nan ki tanmen bò isit lan. E mwen menm, mwen kontan prezante nou emisyon sa a. Nou pral gen pou nou wè ak Sandy talè. Ann swiv mwen. Sandy, di nou kòman w ye jodi a? Pa pi mal, mèsi. Ou reponn an bon jan ayisyen, pa pi mal, men m konnen ke kanmenm ou gen anpil enèji lakay ou, ou se yon dam ki trè dinamik e multitask, ou bouje anpil, w ap fè anpil bagay, ou gen yon gwo responsablite sou do, w ap jere Little Haiti Cultural Complex lan. Kòman sa ye pou ou e pou Cultural Complex lan? A, tout bagay ap mache byen ane sa a. 2016 la fè Sant Kiltirèl la 10 an, anivèsè li se ane sa a, e nou gen yon aktivite chak mwa pou rès la, pou jiske fen ane a, pou nou di kominote a mèsi pou tout tan ke l pase avèk nou an, and then also pou nou fè yon jan pou nou kolekte fon pou nou ka fè plis aktivite nan ane k ap vini. Sandy, 10 years already, so this cultural complex came from a long way. Yes. Because I remember back in the days, lè moun te konn ap pale de cultural center, di, oh, nan Little Haiti a, kote sa m pa prale, e kote sa, e sa, e poutan, City of Miami envesti, m kwè, 35 milyon de dola pou te konstwi konplèks sa, e li vini, ou ka di, yon asset pou City a. Se yon gwo asset pou City a. M kwè City a depanse plis ke 40 million dollars pou yo bati sant lan. Men I think sa k vin fè, vin bay sant lan menm plis valè ke zòn nan, Ti Ayiti a, kòmanse chanje. M pa ka di kòmanse chanje, chanje konplètman. On bèl kote li ye, Ayisyen yo fyè de zòn nan, anpil galri, anpil mize vin ouvri nan zòn nan. So kounye a, poutèt zòn nan vin gen plis valè, kounye a moun yo kòmanse vin nan sant kiltirèl la, and yo kòmanse bay sant lan valè yo te dwe ba li depi lontan. In other words, si m ta vle di l an anglè, it become a cultural arts destination in the city of Miami. For sure, for sure. The Greater Miami Conventions and Visitors Bureau has also invested a lot of time and money into this space, and we see tourists from Germany, from China, from England, from France, from the islands, from all over the world on a regular basis here. Sandy, ou grandi an Ayiti, a yon sèten moman ou te New York, ou vin isit, e ou se yon moun ki trè angaje nan kominote ayisyèn nan, you love art. How you feel to be able to manage this cultural center? You know, fò m di first, tout moun toujou panse ke m grandi an Ayiti, but onètman, mwen fèt isi and mwen grandi isi. It's just that paran mwen te toujou wè ke te trè enpòtan pou m pase vakans mwen an Ayiti, pou m fè anpil tan an Ayiti. So, nan tout vakans mwen, nan tout tan ke m fè an Ayiti, m vin gen yon gwo amou pou kilti a, pou art la, and mwen vin, I guess in English, I brought that to my career path. So I studied Caribbean history, and this is my dream job. M pa t janm panse ke m t ap rive nan yon lè nan vi mwen ke chak maten m leve m al travay, mwen kontan, mwen fyè ke sa m ap fè a. Tout sa m fè nan vi mwen, tout job mwen te gen professionally, m wè ke tout vin sèvi mwen nan pozisyon ke m mete mwen. Wonderful. And kounye a nou nan mitan e Galerie d'Art lan, e nou wè gon exhibit e nan Galerie d'Art lan. Pale nou un peu de exhibit sa. The exhibit is called Symbol of Freedom, The Power of Revolution. And fò m ba nou yon ti blag sou non an. Nou gen yon pastè, yon prèch ki te vin vizite e sant la, m pa t la, li vin jwenn avèk resepsyonis lan. Lè li parèt tèt li la, li wè foto yo, apre li vin sot deyò, apre li di resepsyonis lan, "M ap priye pou ou, m ap priye pou ou, paske yo gen move lespri nan galeri a," padon. Men anpil moun pa konprann ke anpil nan vèvè, anpil nan symbols ke nou genyen nan kilti ayisyen an, ke yo wè kòm se yon move bagay, ke se yon bagay satan, ke se istwa nou kòm Afriken, ki moun, kòm moun ki sot an Afrik ke ye. W ap jwenn menm, you'll see these same visions, you'll see these same photographs, these same symbols when you go to different African villages. So m toujou panse And even in the Caribbean. And especially in the Caribbean. Nenpòt kote ou jwenn Afriken, w ap jwenn these symbols. Yo ka, on kote li se yon foto, on espri, on lòt kote li solèy, on lòt kote li se on lòt, li vle di on lòt bagay. But yo tout soti an Afrik. So m toujou ri lè m tande bagay sa, because ou wè ke lè yon moun pa konnen, y ap pè l. But nou trè fyè de exhibit sa, because it's an exhibit we did for Black History Month. Se pou nou onore the history of African Americans. But kòm nou se yon sant kiltirèl ayisyen, nou vle montre the relationship, jan nou konekte avèk African Americans. Esklav ki te an Ayiti a, li gen yon vrè koneksyon avèk esklav ki te an Amerik lan. So nou wè, n ap gade senbòl sa, n ap gade foto yo, n ap gade penti yo, and anpil African Americans, y ap wè tèt yo nan foto, y ap wè e de koulè, istwa yo tou. Istwa yo, de koulè ki montre yo istwa pa yo, and then, but se yon pent ki ayisyen k ap pentire istwa pa li. So m renmen wè koneksyon sa yo. Wonderful. So nou pral lòt kote, paske gen anpil lòt bagay ou pral montre nou nan Cultural Center an, e m mande kòman ou fè chak jou. But I think, like you said, it's like home for you. So, n ap envite telespektatè Cocktail TV Show yo pou yo vin lakay yo. So, ann al gade lòt kote yo. Mèsi. Good. Looking for a taste of the Caribbean right here in North Miami, where fresh ingredients and your favorite Caribbean spices will delight your taste buds and the service will make you smile? Then come on down to Old King Creole Barbecue and Bakery. At O King Creole, we specialize in three things: good times, affordable prices, and fantastic Caribbean food. So bring the whole family, bring your friends, and remember to bring your appetite for delicious, authentic Caribbean food. O King Creole Barbecue and Bakery, located at 13695 West Dixie Highway, North Miami, Florida, 33161. Come on down the island. Nou pral kontinye emisyon an, e nou pral pale de yon moun ki pèdi lavi l dènyèman. Le 25 février, e nouvèl la choke, nou ka di tout Ayisyen. E se lè anons lanmò Eric Charles e tonbe e ki vin gaye nan dyaspora kòm an Ayiti, yon nouvèl ki atriste anpil moun, e patikilyèman kolaboratè Eric Charles yo, nan mizik, atis, mizisyen ayisyen ki kolabore avè l sou plizyè pwojè, e bien sûr, les mélomanes, tout Ayisyen ki kèlkepa te viv de mizik e Eric Charles te chante, tout moun ke vwa Eric Charles te bèse a yon sèten moman nan vi yo. E nan sans sa, e nou menm nan Cocktail TV Show, n ap pwofite pou n prezante Kondoleyans nou bay tout fanmi madanm Eric Yolande, a kat pitit fi li yo, e a fanmi li ki afekte, zanmi ki afekte, e byen si a tout lekip de Mizik Mizik. Aswè a, n ap rann omaj a yon gwo chantè, yon gwo konpozitè, yon moun ki make pasaj li sou tè a, Eric Charles. Nouvèl la te gaye tankou yon poud jou ki te jedi 25 fevriye 2016 la. Chantè Mizik Mizik la, Eric Charles, mouri nan lopital Bernard Meuze nan Pòtoprens de AVC, aksidan vaskilè serebral ou stroke. Li mouri a laj de 50 an. Sa fè plis pase 20 tan ke gwoup konpa ayisyen an, Mizik Mizik, te entwodui Eric Charles bay fanatik li yo. Aprè anpil rezistans, fanatik ak melomàn yo ta pral fini pa aksepte, renmen e admire Eric Charles, yon gwo chantè, konpozitè ak gitaris. One more, one more. Bon, avèk anpil kè sere, avèk anpil kè sere pou plizyè rezon, paske Eric Charles se yon frè, se yon gran frè, e an deyò de stage kòm sou stage la tou. Donk se yon moun ke m te abitye avè l anpil, yon moun ki te anpil ansanm nan mizik mizik. Tout moun ansanm! Konnen, rele Bruno Charles, e nou ka wè ke mwen genyen sunshade, se paske lè m ap pale de lanmò misye, kòman li afekte m antanke animatè radyo, antanke DJ. Donk, Eric Charles, se yon chantè ki bay kontribisyon l nan HMI lan. Misye te pase plizyè djaz, parmi lesquels on peut notamment citer le DP Express. Epi aprè, misye te bose avèk Mizik Mizik, kote ke misye te ba nou anpil tib. Paske mwen renmen tande ansyen mizik. Menm si ke mwen pa posede 2 album de Mizik Mizik, men se yon vwa ke m te renmen tande, sitou nan mizik ki di Peyizan an, sitou nan mizik ki di Banm fè nwa mwen, Blackout lan, avèk youn nan gran mizik ke l te fè, youn nan gran kanaval ke l te fè, featuring Black Alex, ki te Black, ki te Azouk Zikoutap. Se te youn nan bèl siksè nan kanaval lan. M panse se youn nan gran tèt ke sosyete ayisyen an pèdi. Nan katèl, nan katèl gran yo, li fè non l e li ekri non l, li kite non l kòm eritaj pou tout jèn k ap grandi, ki vle yon modèl. M panse ke Eric Charles deja pwouve ki sa l te ye. Se jisteman an 98, an 1998, kote Mizik Mizik t ap anrejistre kanaval ki te rele Pa gen ponyèt. Se premye fwa m rankontre Eric, epi depi lò, nou kòmanse fonksyone ansanm. Li se son chantè ki si tèlman gen anpil soul nan vwa li, lè misye ap chante yon mizik, misye travèse w, misye se youn nan moun ki konn e kòman m te ka di sa, delivre yon mesaj dirèkteman e depoze l nan zantray ou. Se ou menm ki mwen. sa ki fè efè de mwen menm, se ke nou pèdi li trè jèn. Nou pèdi li trè jèn, nou pa t gentan jwi tout lòt sa l te gen pou fè, paske siman l te gen plan pou demen, siman l te gen lòt pwojè pou l te reyalize. So, mwen panse se youn nan gran kou sosyete ayisyèn nan pran, kote ke nou pèdi gran talan sa, nou pèdi gran pwofèt sa selon mwen menm. So, se te yon gran, se te yon gran. Onètman, m ap di w Eric se yon frè, se t on bon moun, yon moun ki konn viv. M pa janm sonje on fwa nan vi m kote Eric te fache. Onètman. Malerezman, se nan sikonstans sa a m ap pale de Eric, yon bagay m pa vrèman fè, renmen fè, ap pale de moun nan lè l pa la. Men domaj, nan koutim pa nou an, se konsa sa toujou ye. E men Eric vrèman se yon bon moun, yon bon chantè, yon gran frè tou. Tout DJ, tout moun ki a la hauteur de la tâche confiée k bay kontribisyon pa yo nan HMI lan yo konn valè Eric Charles e m konnen syèl la, syèl entertainment lan, li deja ouvri pou Eric Charles pou l al kontinye bose nan sans pa li avèk tout gran yo, tout gran ki fè pati de la race des seigneurs ki nan syèl la tou. Deyò de stage la, nou te gen ti baz pa nou anfas Nazon, anfas e Kòmsèl sou Nazon an, pou anpil moun ki konn baz sa, se la anpil lòt mizisyen konn rasanble tou. La nou fè ti hangout nou, nou fè ti manje nou ansanm. Donk, te gen yon semèn de sela, m t ap pale ak Eric, k ap di m, a mwen ou pa janm fon ti parèt menm. M di misye, a ou konnen bagay yo pa fasil, sito ke gen posiblite, m ap fè w antre pou n vin, pou n vin fè ti manje nou nan baz la. E m pa t konn Eric te malad, se youn nan rezon ki fè nouvèl sa frape m plis. Se youn nan rezon ki fè nouvèl sa frape m plis paske Eric pa t malad. Se toudenkou epi m aprann nouvèl la, donk ou ka imajine w jan sa fè mal. Byen si, m gen relasyon avèk tout moun. E Fabrice Rouzier, Keke, Gilbert Ravix, Moïse Temitis, Choupit, e Eric Charles, ankò plis, tout ekip la, se mizik mizik se yon fanmi. Mizik mizik se yon fanmi, bon m pa vle fè moun fè jalouzi, men se premye gwoup vrèman aprè Fasad ki vrèman m te santi m trè konfòtab. Nou te viv tankou frè. E jiskaprezan, m gen dwa sanzatann jwenn yon apèl de Choupit oubyen de Fabrice oubyen de Keke. Menm jan mwen menm tou, m ka bay yon kòl, nou rete close. A wi, m byen kontan w souliye sa paske Eric gen anpil mizik ke l ekri. Se pa sou lanmou sèlman. Eric gon divèsite lakay li, donk li ekri sou tout sijè nèt. Li ekri tout bagay nèt. De mizik a karaktè sosyal, yon mizik tankou Blackout, yon mizik tankou Plante, yon mizik tankou Mal ki figire sou albòm, dènye albòm Mizik Mizik la ki se Paradi nan Lanfè. Se yon mizik kote n ap denonse kidnaping. M pa konn si w te gen chans wè videyo. Tout se konpozisyon Eric. E Mizik Mizik gen yon jan l konpoze tou. Dèfwa, ou gen dwa vini ak sijè a epi tout moun ap konplete, tout moun ap bay ide. Se konsa n te konn travay. Men Eric, se depi mizik lan lage, se nèg ki toujou ap vin chuchote yon ti bagay nan zòrèy ou. N ap met sa wi, n ap eseye sa wi, ou konprann. Se yon nèg ki gen gou pou l travay. Lè w kot Eric, li enspire w tou. Fason l ap travay, fason li entegre w. Donk ou toujou jwenn, li enspire w, ou toujou jwenn yon bagay pou mete nan mizik lan. Eric patisipe nan anpil mereng kanavalèsk sitou paske w konnen Eric se t on top li te nan bagay sa. Donk Eric travay avèk Carimi, li travay avèk Djakout Number One, li travay avèk yon jèn chantè ki ne nan Boston ki rele Savni Cash. E m konnen misye konpoze mizik. E misye te patisipe nan albòm Tifane tou, Stéphanie Séjour, gen anpil moun konnen sou non Tifane. Si w gade videyo Sekrè a, w ap wè Eric ap chante nan mizik sa. Kanaval Azibido ki te gen anpil siksè a, m kwè Eric gen touch li tou nan kanaval sa. M pa gen konesans ke se li ki konpoze tout kanaval la, men m konnen l bay anpil, anpil kout men nan kanaval sa. Eric, se Eric. Alò, m pa ka konpare l avèk Ti Manno. Tout moun konn kisa Ti Manno te reprezante. Men Eric trè pwòch Ti Manno. Ceci est tellement vrai, Se pa san rezon ke DP Express te santi vokal li tèlman pwòch de Ti Manno ki fè yo te fè apèl a li. Paske Ti Manno t ap chante, ou pa ka oze pran nenpòt ki chantè vin fè swivi a. Ou konprann? Epi lè m t ap di w Eric chante nan tout stil, Eric patisipe nan anpil albòm raga, oubyen reggae, tout stil. Eric pote konkou li ak tout tip de mizik. Byen si, fondasyon sa a te sitiye l nan baz Nazon an, jisteman. Li te pote non FEED, ki pwononse an anglè se FEED an fransè. Yo rele l FEED, se Fondation Eric Charles pour les enfants démunis. La, lè w pase la, e ou te anpil distribisyon manje, e lè lekòl pral rantre, y ap distribiye sak lekòl, founiti klasik, tout bagay sa yo. Eric se te yon papa pou moun Nazon. Eric pa t sèlman yon chantè, yon mizisyen. Eric te yon gwo gason. Nou pèdi yon gwo gason. Sa Eric reprezante a, nou pa ka inyore l. Se pa lè moun nan mouri pou n ap voye l monte. Men Eric Charles mwen m konn sa m pèdi an. Gen anpil moun ki te konnen, ki te gen chans travay ak Eric konnen kisa m ap pale a, yo konn kisa Eric reprezante. Marye a Yolande e papa Farika, Erika, Nora ak Juliana, Eric te make lavi anpil moun, ke se swa sou sèn nan, ke andeyò sèn nan. Welcome back with our beauty and confidence segment. Tonight we will be talking about self-confidence, self-growth. The first thing you need to know is that it's a good way to surround yourself with like-minded people. If you want to grow, not only like towards a specific idea, a specific goal, then those people who are like-minded will more likely be there to uplift you, to make your ideas grow, and to make you comfortable versus like being around people that are always there to discourage you. Then also another good thing is find yourself a mentor. There are many, many people out there that have read many books or that have experienced this route, that have lived this route that you're trying to go through already, and they are so ready to share their experience or guide you through the right pathway. So having a mentor is a really, really, really good thing to do as well. Then the other thing is, don't forget to take a leap of faith. If you have an idea, if you want to try something, you will never, never know the result, or you will never know your potential until you actually try it, until you actually take a leap of faith and do it. Now I have a question for you. My question is, where do you think the richest places in the world are? The answer is the graveyards. Why? Because people die with amazing ideas because they were afraid to try it. Your idea is worth it. You will never know if you were the one who were supposed to like change this world. Thank you so much for staying with us with Beauty and Confidence with Nayeli in Cocktail TV show. And we would like to thank this beautiful venue, Mocha Cafe, here in Miami, Florida. And I will see you next time. Semèn sa, nan ribrik Film and Television, n ap pale de yon fim ameriken ki poko soti, men ki deja ap fè anpil pale de li, poutèt vizyon, bi, e sitou anpil dola ameriken ki dèyè pwojè sa. Avèk yon bidjè de 150 milyon dola ameriken, Great Wall, yon pwodiksyon de Legendary Entertainment, yon gwo konpayi fim ameriken, vle konekte Lachin ak Etazini. De peyi ki separe non sèlman pa distans, men pa kilti yo. Lè nou konsidere fòs endistri sinematografik la genyen nan mond lan, fòs ekonomik, fòs sosyal, fòs politik, lè nou konsidere enfliyans fim yo genyen sou sosyete yo, mès yo, kilti yo, e sou jan moun panse, nou ka konprann ke yon fim konsa vle genyen yon enpak global. Sa pa fè lontan ke sektè sinema koumanse fleri an Chin. Apeprè 4 lane de sela, sektè a te jenere 1.5 bilyon dola. Sa ki te reprezante yon ka de sa li ye jodi a. Men ki pa reprezante anyen devan mache ameriken an, fòk nou di l. Men lè Thomas Tull, yon pwodiktè egzekitif ameriken ki te dèyè de fim tankou The Dark Knight e The Hangover, deside pwodui yon fim an Chin ki ka atire odyans chinwa yo e tounen yon gwo siksè global, li angaje direktè chinwa ki pi popilè nan peyi l, Zhang Yimou. Li rasanble yon pakèt gwo envestisè tankou China Film Group, ki se yon antite piblik, ak yon seri de aktè popilè kòm aktè ameriken Matt Damon ak yon lejandè aktè chinwa, Andy Lau. Great Wall se yon istwa imajinè de gwo mi sa ki travèse Lachin de lès a lwès e ki se senbòl listwa peyi Lachin k ap pwoteje sitwayen yo de yon bann mons, kreyati fantastik. Pi gwo kesyon an kounye an, kouman piblik la pral resevwa fim sa? N ap konn repons lan nan fen ane an lè fim nan soti. Pou nou Ayisyen, kisa nou ka tire de yon pwojè konsa? Ebyen, sinema se yon zouti ki ka enfliyanse tout yon sosyete. Sinema se yon fòs ekonomik, nou di l deja. Li kreye travay, li jenere revni pou sektè piblik ak sektè prive a. Li devlope kapasite ak talan moun. Li se yon veyikil pou refleksyon, nouvo ide, nouvo konsèp. E li reveye imajinasyon yo. Great Wall dwe yon egzanp pou dirijan ann Ayiti ak sektè prive a, pou yo ka konprann ke avèk yon plan devlopman ki kore ak yon envestisman serye pou sektè sinema ayisyen an, yo kapab kontribye a chanjman sa a ke n ap reve pou Ayiti an. Looking for a taste of the Caribbean right here in North Miami, where fresh ingredients and your favorite Caribbean spices will delight your taste buds and the service will make you smile? Then come on down to Old King Creole Barbecue and Bakery. At O King Creole, we specialize in three things: good times, affordable prices, and fantastic Caribbean food. So bring the whole family, bring your friends, and remember to bring your appetite for delicious, authentic Caribbean food. O King Creole Barbecue and Bakery, located at 13695 West Dixie Highway, North Miami, Florida, 33161. Come on down the islands. Nou toujou branche Cocktail TV Show en direct du sud de la Floride. N ap kontinye emisyon an semèn sa. Nou pral pale de diferan pwogram, aktivite ki fèt nan Sid Florid la. Fò m di nou ke bò isit lan, nou pa chome e nou toujou ap pran plezi nou. Donk, avèk klima ki genyen, avèk divèsite kiltirèl ki genyen nan Sid Florid la, nou ka konprann genyen anpil a dekouvri. Donk, kilti ki asosye avèk edikasyon, ki asosye avèk touris, ki asosye avèk divètisman, byen si, sa ki fè richès Sid Florid lan, e nou kontan chak semèn pote pou nou sa ki genyen de pli rich e de pli divètisan nan Sid Florid la. Ann nou swiv e seri e segman nou an sou evènman sa yo ke nou chwazi pote pou nou semèn sa a. Premye pwogram n ap pale de li a, se 3 jou spektak konpayi dans ayisyen an, Ayikodans, te bay nan Adrienne Arch Center for the Performing Arts of Miami-Dade County, soti 4 pou rive 6 fevriye ki sot pase la. Ak 9 dansè, Mackenson, Jennifer, Markenley, Sephora, Emmanuel, Ama, Wenchel, January e Alain, akonpaye de 4 tanbourinè, Fritzner, Berthony, Dimitri, Castra, ansanm avèk chantè envite espesyalman pou pyès sa, Renette Désir et le très renommé James Germain, e tout yon ekip teknisyen ak konsiltan, Ayikodans te fè asistans lan viv pwofondè, enèji ak vibrasyon dans fòklorik ayisyen an. Jean Guy Saintus, fondatè ak direktè atistik konpayi dans lan, ap di nou plis sou spektak la ak kolaborasyon li ak Adrienne Arch Center. Jean Guy, tou dabò, konpliman pou bèl spektak sa ke w ofri pou premyè sware Ayikodans nan Adrienne Arch Center. E kòman w santi w pou premye sware an? Bon, e an reyalite, se premye sware sezon sa. Nou se nan senkyèm sezon Adrienne Arch Center depi pratikman 2011. Nou vini chak ane. Epi sa ki rann spektak aswè a pi enpòtan, se youn nan pwojè ke Adrienne Arch Center finanse pou dizyèm sezon ke yo genyen. Donk nou pote pyès Mangaje ki byen resevwa pa piblik la. E se yon bèl eksperyans ke li ye. Aswè a te sal konb, sold out, e se premyè sware sezon sa ke nou la pou jiska dimanch, se sa? Wi, wi, donk jiska dimanch nou gen 4 lòt spektak ankò ke nou gen 4 spektak ankò ki rete, donk tout sold out tou. E kankou m di, se senkyèm sezon, chak kou n vini, se toujou menm bagay la. Donk m panse ke m konsidere ke se youn k ale, n ap ret tann 3 lòt yo, paske fò nou envesti menm enèji a, menm detèminasyon ladan. Kisa reprezante pou lekòl de dans ou an ann Ayiti, soti ann Ayiti e ki an demann konsa sou mache entènasyonal la, e patikilyèman pa Adrienne Arch Center? Bon, se pa lekòl de dans la, se plito konpayi de dans la. Wè, paske se youn nan bagay ki on ti jan bloke nou tou ann Ayiti. Nou konn pa fè diferans ant lekòl, kote ke gon travay w ap fè, sa pa oblije move, men se yon travay ki plis kapab konplezan pou paran. E m panse ke Adrienne Arch Center kòmanse fè eksperyans avè nou. Yo te fè n vini an 2011 pou yo te fè yon sware leve de fon pou nou, fundraising, paske se te apre tranbleman de tè, konpayi an te an difikilte, yo te vle ede. E lè n vini, tèlman genyen yon demann, yon enterè, e tèlman gen moun ki te enterese lan sware an, yo ajoute youn, yo vin ajoute yon dezyèm lòt, wè. Epi, depi lè sa, sa vin yon abitid, regilyèman, nou vini nan Adrienne Arch Center. Donk, m panse ke sa ke l reprezante pou nou, se petèt yon konsèy ke m ka bay jèn k ap evolye lan domèn nan. Lè w ap fè yon travay, fè l byen, paske menm si sa w ap fè a pa gen valè lan peyi w, oubyen sa w ap fè a, kòm nou nan yon peyi kote tout voum se do, epi se yon peyi dapeprè, donk tout sa yon moun fè yo ka twouve l ekstraòdinè. Donk fè travay ou byen, gen zye k ap gade w, gen moun k ap swiv ou, k ap pote respè, epi k ap ba w tip douvèti e fasilite sa a. An dotre tèm, konpayi de dans ou an vin yon anbasadè tou pou Ayiti e pote dans nou an atravè lemond. Ki reyaksyon ou wè etranje yo genyen a prezantasyon yo, a koregrafi w yo? Bon, m panse ke nou genyen yo, non sèlman yon enpak pozitif sou piblik k ap gade nou, pa egzanp, an 2008, m pran pri Prens Claus nan Peyiba, an Olann, e nou, konpayi an te pati al patisipe lan seremoni de remiz de pri an. Nou rankontre fami wayal, sa vle di yon piblik ki pa gen ryen a vwa ak Ayisyen, men sinon ki prè, ki ouvè pou resevwa sa n ap pote pou yo antanke atis. E m panse ke se sa ke yon atis toujou travay ou, ou sipoze fè yon travay ki aksesib a tout moun. Ou wè? Donk, m panse, e si nou pa t genyen sipò, respè, ankadreman piblik sa, avèk pwodiktè entènasyonal ki enterese a sa n ap fè a, nou pa t ap pale la jodi a. Sètènman, e yon mesaj pou telespektatè k ap gade yo, paske emisyon an difize isit nan Sid Florid lan, Orlando e osi ann Ayiti. Donk, ki mesaj ou gen pou Ayisyen yo, pou moun ki enterese a ar, ki yo menm e wè sa w ap fè andeyò d'Ayiti? Ki mesaj ou gen pou yo? Bon, mesaj lan, se ke le pli souvan, lè n deyò peyi an, nou konn rete sitou nan yon nivo purman nostaljik. Lan sans ke ti sa ke nou konnen an, olye ke nou eseye mete plis fòs, plis pasyon ladan l pou l fè l avanse, nou jis rete, nou itilize kòm ekskiz sa ke n te konnen pa rapò a fòlklò nou, pa rapò a tradisyon nou, pa rapò a kilti nou. Donk, mwen, se ankò, m ap di menm bagay lan, lè w ap fè yon bagay, ou eseye fè l byen, ou eseye konpare sa w ap fè a sa w tande ki bon, sa yo di ki bon, epi n ap wè kisa sa ap genyen kòm rezilta. Men se pa Adrienne Arts Center sèlman ki sipòte travay ke w ap fè a, ou gen patnè isit, paske talè a nan diskou de remèsiman, ou t ap pale de lòt patnè ke w gen o nivo Sid Florid lan. Byen si, nou gen Green Family Foundation ki se yon gwo patnè. Nou gen sant la osi ki apiye, ki ede nou lan travay n ap fè. Epi nou gen anpil zanmi tou e bò isit lan ki la k ap eseye fè yon seri de ankadre, travay dankadreman pou konpayi an. Merci beaucoup Jean Guy e nou felisite w ankò pou bèl spektak sa ke w ofri aswè a e nou swete ke n ap wè w ankò tounen chak ane nan Sid Florid lan pou reprezante la culture haïtienne. Mèsi ke w te ban m chans pale avè w. Mèsi. Mwen genyen avè m Sephora e Mackenson, 2 talentueux dansè ki te fè pati de prezantasyon Ayico Dance aswè a nan Adrienne Arts Center. E yo fè pati de konpayi an e piblik lan apresye travay yo. Donk, Sephora, tout dabò, kòman ou santi w avèk aprè yon tèl prestasyon? M konnen kounye a w se yon pro, donk ou abitye avèk reyaksyon piblik lan, men patikilyèman aswè a, kòman w santi w? Bon, premyèman, se yon fyète pou nou menm, Ayico Dance, pou nou la, nan 10 zan Arts Center ap fete a, paske se vrèman enpòtan pou wè ou nan yon peyi, epi lòt kote ap panse avè w pou patisipe nan yon 10 zan, kòmsi yon evènman konsa ke y ap fè. Sa fè nou plis ke fyè, plis ke kontan ke omwen nou fè yon bagay, nou la. E Mackenson, kisa l te mande an tèm de preparasyon pou nou te ka prezante espektak aswè a? An tèm de preparasyon, m ap di, premye bagay li te mande se te detèminasyon, se te pèseverans epi se te anpil travay ansanm. Paske nou menm, Ayico Dance, travay n ap fè a, se pa yon travay endividyèl li ye, se yon travay tèt ansanm, kote ke dansè, kote ke koregraf, kote ke mizisyen, kote ke chantè, kote ke dizaynè, tout mete tèt yo ansanm pou nou delivre yon bagay ke eksteryè pa konnen de Ayiti. Ofèt, premye bagay li te mande, se te travay tèt ansanm lan ke l te mande. E kesyon sa a se pou nou de. Nou reprezante des ambassadeurs non seulement de la culture haïtienne, mais de la danse haïtienne et de sa nou rele folklò lan. Donk, pou nou menm, kisa l reprezante e lè etranje an vini, li apresye travay nou, e kòman nou ka konpare l, sa n ap fè à l'intérieur d'Haïti et à l'extérieur d'Haïti? M ap kòmanse avèk Sephora. E Mackenson, w ap reflechi a repons ou. Avan tou, fò nou di w, se yon travay ki, kòmsi, li tèlman, li fò, li soti anndan w, paske pou rive entèprete, pou rive bay sou yon sèn Ayiti, li difisil anpil, pa rapò avèk tout konjonkti ki genyen, eksetera. Donk, fòk ou pase etap transandans lan pou w kite tout bagay sa yo, epi pou di, bon, men kounye a, m ap bay sa k pi bèl Ayiti a, sa k pi bon Ayiti a, sa tout moun ap tann nan, oubyen sa k ap fè tout moun rete bouch be a, sa ki eksepsyonèl la, sa ki ekstwòdinè de Ayiti a. Donk, kèlkepà, sa, li soti anndan nou. An dotre tèm, ou kwè ke an depi de tout difikilte ke Ayiti genyen, ou kwè ke Ayiti genyen yon bagay ekstrawòdinè a ofri a leksteryè? M kwè w sot wè l. Trè byen. Mackenson? Anfèt, mwen menm, se toujou yon plezi pou mwen. Pa egzanp, tankou mo ou sot di an ki se fòlklò, ke anpil moun konnen. Anpil fwa, lè w di Ayiti, ke moun nan di ok, Ayiti fè fòlklò, m ap vin gade fòlklò. Men nou menm nan Ayiko Dans, nou menm se toujou yon plezi pou nou, pou nou montre moun kisa fòlklò la ye pou nou menm. Paske nou menm fòlklò a se pa sèlman ou di yanvalou, ou di nago, ou di petwo, men se kisa ou fè avè l. Depi tan ke ou te genyen fòlklò la, kisa ou rann, ou travay avè l epi pou w montre moun? Kisa ou montre moun ki soti anndan ou menm? Pou nou menm, fòlklò la se sa l ye, se sa l reprezante pou nou menm. Li reprezante nanm nou, li reprezante anndan n, li reprezante vi kotidyèn nou, li reprezante manman nou, papa nou, li reprezante tout bagay. Alò, a chak fwa ke nou menm n ap vini aleksteryè, nou pral aleksteryè pou nou montre moun kisa n ap fè, malgre nou konnen gen anpil bagay k ap pase ann Ayiti, but nou vle moun yo konnen ke nou menm nou baze ann Ayiti. Alò, malgre sa, se pa lè yo di Ayiti, pa wè sèlman pwoblèm ki gen, tout peyi gen pwoblèm, men a nivo pa yo. Men nou menm ki ann Ayiti, nou menm nou se de moun k ap travay, nou se de moun ki gen on vizyon. Alò, nou menm dans n ap fè an, li pa sèlman on dans, tankou Jean Guy konn di, dans Ayiko dans se on konsèp. Ok, se pa just pa, men se on konsèp anndan Ayiko dans. Nou toujou make sure ke nou travay tout sa yo pou lè moun nan vin gade Ayiko dans, pou l sòti avèk yon imaj, pou l sòti avèk yon pawòl, pou l sòti avèk yon son, e lè sa moun nan p ap janm bliye Ayiko dans. Des paroles d'or et des paroles de sage. E dènye kesyon m gen pou nou an, se o nivo de defi ke nou simonte, ke n ap simonte ann Ayiti, paske nou konnen gen enstabilite, e nou menm, nou chwazi de fè dans lan karyè nou. Nou se de dansè pwofesyonèl, nou viv de art nou, e lè nou konnen ke limit ki gen ann Ayiti, jan tankou talè a, nou Sephora nou t ap pale ke ann Ayiti gen 5 metye. Se swa w medsen, ou enjenyè, oubyen avoka, oubyen w kontab, oubyen w agwonòm, se lè sa k gen metye. Kòman nou wè sosyete an gade nou lè nou di nou se de dansè pwofesyonèl? Li pa plis kòman sosyete a gade nou, non, men se kòman nou fè sosyete a aksepte nou, kòman nou fè sosyete a viv nou, nou menm ki atis, paske se pa yon bagay ki fasil Ayiti. E fò m di w tou, se pa yon bagay tou ke yo bay trè gran enpòtans Ayiti. Paske depi w bat de tanbou, w bat de pa, yo panse bagay la rete la. Dèfwa ou konn di kèk m al nan repetisyon, yo di w, chak jou pitit ou ap repete, chak jou w ap danse. Men, se menm jan al lekòl tou. Donk, ou gen tout bagay sa yo pou w aprann. Se vi, se yon lòt vi w ap viv la. Donk, kanmenm li merite yon vizibilite. Se sa k fè nou goumen anpil pou sa, kòmsi pou lè n rive yon kote, pou se pa, ou p ap sonje kout tanbou a sèlman, men Ayiko dans lan kite yon bagay pou ou. E m ap ajoute sou sa m sot di an, se ke ann Ayiti, se lè w ap fè balerin, se lè w ap fè dans klasik, e se lè sa yo panse ke w se dansè, lè ou se dans fòklò, se kòmsi du n'importe quoi, oubyen yo wè l vodou. Donk, kòman w viv sa ou menm? Ok. Bon, mwen menm, kesyon sa a se yon kesyon ke mwen renmen reponn. Paske de nos jours, mwen menm sa se pi gwo konba, ou di mwens se youn nan pi gwo challenge ke m gen antanke dansè, ke pou di paran w, ke pou di zanmi w ke w se dansè. Se vrèman yon gwo challenge ann Ayiti. Paske tout moun konnen dans pa pwofesyon ann Ayiti. Si w pa doktè, si w pa sesi. Mwen menm pèsonèlman, m kapab temwanye de egzanp lan, paske antanke moun ki te pase nan medsin, ki gen, ki fè yon tan nan medsin, ki pase nan jeni dèzafè e ki chwazi dans. Jodi a menm, m panse ke se yon moun, si w vle, ou kapab pran m kòm egzanp, paske mwen menm, m toujou wè, pran egzanp konkrè. Mwen menm, mwen se yon egzanp konkrè de tout bagay sa yo ke moun yo ap di, pou mwen, pou m di moun yo De prejije ke yo genyen. Egzakteman, de prejije ke nou genyen antank Ayisyen, pou m di ke se prejije sa yo, yo mal fonde. Paske tout bagay w ap fè nan lavi an, se kwè nan tèt ou ke w ka fè l. Ke paran w te di w non pa fè l, ke paran w te di w èske l ap bon, men ou menm ou bezwen eseye. E lè w ap eseye a, eseye avèk tout kè w, eseye avèk tout nanm ou. Kounye a, yon moun ki di ke ann Ayiti ke pou danse, se balè, ou di mwens se yon lòt dans pou fè, nou menm nan Ayiko Dans nou toujou di w sa, vin nan Ayiko Dans epi vin danse. Paske nou menm, nou pa di nou fè fòlklò, nou pa di nou fè balè, nou pa di nou fè modèn, nou fè hip-hop, men nou menm nou konnen n ap fè yon sèl bagay, se danse. E sesi a nenpòt ki nivo. Yon moun ki vin danse balè devan nou pa pral, nou pa pral kouri paske moun nan se balè l fè, nou pa pral kouri paske moun nan se fòlklò, nou menm nou pa limite tèt nou. Paske si ou limite, toutotan w ap limite tèt ou, w ap rive la. A chak fwa w ap viv, menm li fè pati de vi w, e se si se pa sèlman nan dans sèlman, men nan lòt bagay w ap fè, ou pa sipoze limite tèt ou. Alò nou menm an Ayiti, Ayiko Dans k ap evolye an Ayiti, nou pa limite tèt nou, e nou pa janm di ke nou fè balè, nou fè fòlklò, nou fè modèn, nou fè kontanporen, nou menm n ap danse, n ap transmèt yon mesaj. E sesi, li pou nou menm, li pou paran nou, e pou li pou tout moun. E nou gen respè devan tout moun, e tout moun tou toujou respekte Ayiko Dans. Merci, messieurs et dames. E m swete nou siksè ankò yon fwa, epi kontinye pote drapo ayisyen an fyèman trè wo atravè lemond. Merci. Ok, bye. N ap rive kounye a nan South Beach kote soti 24 pou rive 28 fevriye, plis pase 400 chèf ki soti tout kote nan Etazini te vin patisipe e selebre 15èm anivèsè South Beach Wine and Food Festival. Pwodui pa Food and Wine, festival gastwonomik sa ki genyen pou non Food Network and Cooking Channel South Beach Wine and Food Festival te atire ane sa plis pase 65 000 moun. Pandan 4 jou evenman sa te genyen degustasyon du vin, seminè pou fen gourmè, demonstrasyon kwizin, seremoni pou onore yon seri de moun nan endistri kilinè a, pwogram tout lannwit, ak remiz de pri Food Network Awards Show. Pami gwo pèsonalite ki te patisipe nan evenman sa, nou ka site Emeril Lagasse, Bobby Flay, Rachael Ray, Martha Stewart ak Guy Fieri. Patisipan yo te gen okazyon pou eseye tout kalite manje ak nouvo resèt. Bò kote kominote ayisyen an, se te pasaj Djakout Number One ki te pi make wikenn ki sot pase la. Djaz Rabòday la, ki pa janm pèdi popilarite l pa bò isit, te jwe ak Klass, labann a Pipo e Richie, nan Tatiana Night Club ki chita nan Hallandale Beach samdi 5 mas lan. Epi nan dimanch, Djakout Number One te lanse ak anpil chalè, anpil kè kontan, 16èm edisyon chanpyona foutbòl Madan Gougous nan North Miami Stadium. Fanatik Djakout Number One yo te danse, yo ponpe, yo transpire, yo defoule yo, yo desann strès yo, yo benyen nan mizik lakay yo. Anvan yo retounen nan trentren kotidyen yo. Looking for a taste of the Caribbean right here in North Miami, where fresh ingredients and your favorite Caribbean spices will delight your taste buds and the service will make you smile? Then come on down to Old King Creole Barbecue and Bakery. At O King Creole, we specialize in three things: good times, affordable prices, and fantastic Caribbean food. So bring the whole family, bring your friends, and remember to bring your appetite for delicious, authentic Caribbean food. O King Creole Barbecue and Bakery, located at 13695 West Dixie Highway, North Miami, Florida, 33161. Come on down the islands. Kisa w rezève pou nou jodi a? Jodi a nou rezève yon breakfast. Breakfast, ok. Donk pou moun ki trè okipe yo, k ap travay anpil nan Etazini, dèfwa k pa menm gen tan pou yo manje, di nou, kisa breakfast sa a, petit déjeuner sa a, si nou vle itilize ekspresyon franse a, kisa li ye jodi a? Bon, si nou ta vle di, nou ta di se yon ze fri a l'ayisyèn, si nou vle di an ameriken, nou di omelette. Omelette, ok! Ke yo di tou an franse, omelette. Donk, omelette ou an, ki engredyan li gen ladan? Bon, ou konnen. Omelette se ze, bien sûr. Yes, m kwè tout lòt kote yo bay ze, men nou menm nou fè yon diferans bay O King. O King kòmanse, ou wè w ap wè nou fè lè bay kòmanse ze, nou rive pa tiz, nou rive pa zonyon, nou ale piman dous, n ale bay janbon. Janbon, e ou toujou chwazi janbon kodenn, e paske w panse li gen mwens fat, mwens kalori. Yes, se sa k fè nou fè l, sitou nou itilize sa ki smoke janbon an, ki pi bon pou kò w and ki pi bon pou ou. Donk, chèf la, pou kòmanse omlèt ou an, ou kòmanse pa preparasyon ze yo, se sa? Yes, nou kòmanse preparasyon ze an, nou pran ze nou, nou kase ze an, nou bat ze an ki on minit konsa, paske nou bezwen ze a byen likid. Kounye a, lè nou fin bat ze an, nou limen dife nou. Lè nou limen dife nou, nou chodyè nou kòmanse cho. Lè l kòmanse fè cho. Trè bèl preparasyon, chèf. M wè on ze nan yon asyèt e on tankou yon sòt yon bèl kasav, si w vle. Epi gen bèl koulè tou. Ak kisa w ka manje ze sa a? Bon, ze sa a, si nou vle di an ayisyèn, n ap di nou ka manje avèk on, ban m di on pen boukannen oubyen on pen gri. On pen griye, on toast, an anglè, on toast. On toast, oubyen nou ka di ou ka manje li avèk on pancake. Pancake oubyen si w vle tou, si w gen ou ka manje a on ti mayi moulen blan, on ti, why not, ou ka manje avèk on ti pen bannann, on ti bannann, on ti yanm, tout sa ou ka, m kwè ou genyen de bagay ou ka manje, si w vle tou, ou ka, ou deja wè ze an, ou ka manje l konsa tou avèk on ji sitwon, on ji zoranj, si w vle on ti bwè, on ji grenadya. Omlèt, espesyalite O King Créole Restaurant, e on bon omlèt, trè apetisan, epi trè, sitou, sitou, ki bon pou sante nou, kòm nou wè l, e chèf lan pa itilize on pakèt engredyan, e l pa itilize sitou sèl, paske li kwè nan sante nou. Nou fè catering pou maryaj, batèm, kominyon, oubyen nenpòt moun ki ta gen yon ofis w ap fè, anplwayè a t ap fete anivèsè l, ou ta renmen sèvi yon pla, nou tou prè pou nou sèvi w. Ta genyen, nou ta di, yon birthday party, nou ka fè catering pou ou tou, and plas la nou ka, li ouvri pou nou. N ap tann ou nan 136 95 West Dixie Highway. N ap tann ou menm nan O King. Nou remèsye nou tout ki t ap swiv li. Nou kontan pote pou nou emisyon sa a, e yon emisyon ki pwodui pa Taylor Management Group. M ap raple nou, semèn pwochèn, n ap gade dezyèm pati entèvyou sa a, e ke m te fè avèk Sandy Dorsainville, ki t ap montre nou diferan fasèt e tout sa ke sant, ou pito konplèks kiltirèl lan gen a ofri nan kè ti Ayiti pa nou an, ti Ayiti cheri nou an, nan Miami. Se te avèk nou Farah Larieux. M ba nou randevou semèn pwochèn pou lòt edisyon de Cocktail TV Show. Bonsoir tout le monde.